Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Nemy Versailles avèk Sunday Pam ki antre lakay ou jodi a. Se yon plezi pou nou kòmanse premye sesyon pwogram sa a nan Guerriero Radio a. Sunday Pam se yon pwogram evanjelik ki nan Guerriero Radio a ki kòmanse jodi a. E mwen kontan paske anpil nan nou tounen, anpil nan nou wè ad la sou Facebook e nou deside jodi a pou nou branche pou nou konn kisa k ap pase ladan l. Non mwen se Néhémie Versailles, se mwen menm ki animatè ki prezante pwogram evanjelik sa a. E pou moman sa kapab yon moman inoubliyab, e mwen te envite yon jèn atis ki avèk nou la a, ke nou ap pran li nan Zoom e nou gen pou nou pase yon bon moman avèk li. Gen anpil moun ki ka poze tèt yo kesyon, kisa ki Sunday Pam? Pou ki rezon se konsa w chwazi rele yon pwogram evanjelik Sunday Pam? Rezon ki te fè ke mwen chwazi non sa a, e anpil nan nou ap renmen eksplikasyon, se paske nan dimanch gen anpil bagay yon moun ka chwazi fè avèk dimanch li. Gen moun nan dimanch se legliz y al legliz, e gen moun nan dimanch se nan plaj y ale, gen moun nan dimanch se nan yon aktivite antre fanmi oubyen antre zanmi. E se konsa tou mwen menm, antanke yon moun k ap panse pou kominote pa m lan ki se kominote kretyèn nan, m di oke, ban m kreye yon aktivite kote ke tout kretyen, tout atis kretyen kapab twouve tèt yo nan aktivite sa ki se Sunday pa m. Paske li se Sunday, li se dimanch pa m, li se dimanch pa w, li se dimanch pa tout lòt moun. E se te konsa ke mwen vini avèk ide a, mwen defini li, e mwen pataje l avèk d'autres personnes ke wè li vrèman enpòtan. But, objektif ki dèyè ide sa se ede atis evanjelik ki ap pwodui, n ap chante mizik yo chak jou, nou gen mizik yo ki pase nan radyo lakay nou chak jou, nou gen mizik yo ki pase nan televizyon lakay nou, nou menm dèfwa nou gen yo sou telefòn nou, but nou pa reyèlman konnen kiyès k ap chante yo. Se objektif ki dèyè Sunday Pam. Se pou nou, kounye a, lè nou tande yon mizik k ap jwe, lè nou tande yon albòm deyò, lè nou ap itilize li nan legliz nou antanke pastè, nou konnen egzakteman ki atis ki te fè l. Atis sa ke nou gen avèk nou jodi a ki pral prezante nou, mwen pral prezante nou aswè a, ke li se yon jèn talan, m kapab ba w yon ti istorisite de li. M sonje lè mwen te an Ayiti, mwen te yon pwofesè vokal pou li. M sonje lè manman, paran li te rankontre m, yo te mande m pou mwen ba li leson vokal. Se te yon plezi pou mwen menm e pou mwen te fè sa. E jodi a, lè m ap gade evolisyon misye nan mond evanjelik la avèk tip de moun li chwazi kontinye travay, sa se te yon privilèj pou mwen pou m te genyen l sou platfòm sa, sou platfòm Sunday Pam, kote m ap pwodui evènman sa nan Guerriero Radio a. Se yon plezi pou mwen genyen l, se yon plezi ou menm tou pou w ap gade bèl evènman sa. E gen anpil moun k ap poze kesyon, kòman yon moun kapab reach out to Sunday Pam, kòman m kapab di sa, kòman yon moun kapab jwenn nou si yo bezwen nou. Nou gen Facebook page nou ki rele Sunday Pam Live, ou ka ale w ap jwenn nimewo telefòn, email adrès. E si ou ta vle patisipe nan an okenn sans, ou ta vle sipòte oubyen w ap pwodui, ou ta vle patisipe, ou kapab kontakte nou nan Facebook page nou. E evènman sa a, m p ap di evènman, pwogram sa a li pwodui nan radyo e nan studio Guerriero Radio a, e se chak dimanch apati de 5 è pou 6 è, ok? Jis rete branche, nou ap vini avèk jèn atis sa a, e li pral pale de tèt li, li pral pale de pwojè ke li genyen, e nou menm menm nan mond evanjelik la, nou ap start chache konnen kote li ye, lè li bay enfòmasyon de li menm pou nou sipòte li nan tout sa li ap fè.